Promoallmusichaiti.net se sèl sit ayisyen ki ba w posiblite mete mizik ou pou kont ou. Monte sou sit la, kreye kont ou, depi menm kote ou fin kreye kont ou an, w ap kapab met mizik ou vle, kantite w vle, jan w vle. Pop TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, nou vin avèk yon lòt aktyalite pou ou konsènan Blondedy avèk D-Perfect, anpil buzz, anpil koze, nou menm nou pral pale de sa nan videyo a. Pa bliye, ou gen posiblite pou nan 5 moun ke nap bay tikè pou live pèfòmans Wendyy an ki ap fèt 22 out. Kisa wap gen pou fè, wap gen pou kòmante, like epi pataje videyo a, pou w kapab yonn nan 5 moun ke nap chwazi pou bay tikè pou live Wendyy an. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Jan nou te di l avan an, wi, D-Perfect avèk Blondedy Ferdinand nan moman an la pa twò danse kole. E ta gen posiblite, si n ap mete a posiblite a, n ap mete l a 50 jiska 60 pousan pou 2 moun sa yo pa ansanm ankò, selon sa ki ap afiche sou rezo sosyo a. Kote ke Blondedy Ferdinand, e nan yon foto ke li fè avèk yon atis ki chante avèk Blondedy Ferdinand, nou konn atis sa trè byen, e atis sa nan moman an te Sendomeng e Blondedy se te Sendomeng tou. Èske se pa aza yo Sendomeng ansanm oubyen èske se pandan Blondedy ap pase l wè l epi yo fon foto? Sa nou pa ka konfime l men sof ke yo fon bèl grenn foto ki fè D-Perfect li menm kòmante anba menm foto sa pou l di yo m ap rele w epi w pa pikòp. Donk bagay sa mezanmi depi lè misye fin kòmante l la fè anpil anpil buzz sou rezo sosyo a, gen anpil moun ki gentan ap di e sa D-Perfect ap fè la, sa Blondedy ap fè la, kisa k ap pase moun sa yo konsa. Epi nou vin jwenn anpil plenyen bò kote D-Perfect e ti mizik ke misye ap poste, Blondedy tou pa janm afiche misye, Blondedy te plen foto misye sou Instagram li, li siprime tout, donk tout sa ankò fè ke posibilite pou yo pa ansanm nan vrèman wo. Donk nou konnen ke de nati menm Blondedy Ferdinand renmen buzz, paske se buzz la k fè pale de li plis, e buzz la rantab pou li menm, selon sa ke l esplike, paske lè gen buzz, lè gen aktyalite sou li, li vann plis pwodui, e sa fè l plezi. Donk, kòm se aktyèlman la se buzz li ye, pou mwen menm se buzz li ye, paske pa gon deklarasyon ofisyèl de yonn nan grenn atis yo ki janm di wi m pa ansanm avè l ankò. Men sof ke bò kote D-Perfect, ou wè D-Perfect sanble yon moun ke Blondedy kite. Donk se Blondedy ki kite D-Perfect selon jan bagay yo ye a. Men n ap tann si se yon buzz li ye, n ap konnen. Paske nou la pou sa, nou menm n ap tann enfòmasyon yo e verite a gen pou l eklate. E si son mizik tou Blondedy ap prepare pou l lage tou pou l fè buzz avè l tou, n ap tann pou nou pale de sa. Nou te di l nan entwodiksyon videyo a ou gen posiblite pou w kapab yonn nan 5 moun ke Pam TV ap fè kado tikè pou live konsè live Wendyy an. Kòmante, pataje, like videyo sa pou kapab yonn nan 5 moun sa yo. Promoallmusichaiti.net se sèl sit ayisyen ki ba w posiblite mete mizik ou pou kont ou. Monte sou sit la, kreye kont ou, depi menm kote ou fin kreye kont ou an, w ap kapab met mizik ou vle, kantite w vle, jan w vle. 2 jou pa sou damou an. Nou fè sa deja. Smoke, drinking, nou fè kòb li. Nou fè sa deja. Kraze madanm kòmandan. Nou fè sa deja. Pull up nan blòk ou kalo devan klan.